la non. Xavi se te yon jwè foutbòl eksepsyonèl ki fè yon bèl pasaj nan FC Barcelone, donk ki konsakre prèske tout karyè li nan FC Barcelone paske se klèb ke l renmen, donk li gen yon lanmou pou li, e sa k fè lè yo vin envite l vini tankou antrenè, donk li pa ezite, donk li jis vini. Epi ou te kapab wè nan moman kote li yon pakèt emosyon ki t ap degaje, e paske li te vrèman kontan e nan fason ke yo te rele l pou l vin antrenè FC Barcelone. Donk, daprè ou menm, kisa w panse de chwa FC Barcelone fè a? Èske se yon chwa ki apwopriye? Oubyen tou èske se yon chwa ke yo jis fè pa aza epi yo jis rele Xavi nan ekip la? Bon, si m kapab, anvan nou ta pale, si pafwa nou ap eseye pran egzanp, ou konnen pafwa lè yon papa gen anpil pitit, pafwa papa a gen dwa nan kay la pito gen pwoblèm ke l mal pou pale ak timoun yo pou yo konprann li. Men imajine w ke pi gran timoun nan pa la, li tou rele pi gran an kòmsi ki kapab pale a tout timoun yo, epi yo tande l kòm moun ki premye ne nan fanmi lan. Anfèt, Xavi Hernandez se kòmsi m ta di se yon timoun ki retounen lakay. Sa di pandan fanmi lan an kriz, kòmsi gen posiblite pou rele premye ne nan fanmi lan pou ede fanmi lan kòmsi nan pwoblèm ke yo ye a. Anfèt, m kapab di Xavi Hernandez se yon pitit kay, e pa rapò ke se yon moun ki konn fanmi lan byen, ki konn FC Barcelone byen, e nan kriz FC Barcelone ye a, yo oblije chèche yon moun ki konnen klèb la byen. Ya, ki konnen klèb la byen, ki konnen l mye, e ki kapab kòmsi ini jwè yo plis, paske se yon bagay ki vrèman an kriz nan moman la. Paske FC Barcelone vrèman gen pwoblèm antrenè, kòmsi bezwen moun ki kapab plis abil avèk jwè yo, konprann tout taktik FC Barcelone. Men FC Barcelone tou gen pwoblèm jwè. Donk, m panse tou Barcelone gon, m kapab di, gon pwoblèm jwè tou. Paske otomatikman ou sipoze, menm jan lòt ekip yo ap fè l la, ou sipoze achte jwè ki pou reponn avèk kòmsi egzijans ou. Paske lè w se yon klèb foutbòl, ou gen, se vre ou kapab prepare de jwè ki kapab vin devanse, men nan moman aktyèl ke ou bezwen an, ou sipoze fè yon fason ke ou achte de jwè de kalite ki kapab pote yon chanjman nan ekip la. Paske si ou gen yon bon antrenè, ou ka gen yon bon antrenè, ou pa gen bon jwè. W ap toujou bay move rezilta. W ap toujou bay move rezilta. Donk, se la ke ou sipoze gen yon enfliyans prensipalman sou antrenè a, paske antrenè a se li ki pral detèmine kapasite jwè a, ki pral fè l devlope pou l bay yon randman ki ase akseptab ou ankò favorab favorab avèk ekip la. Donk, konsa tou, fòk ou gen jwè de kalite. Donk, ou kapab jwenn, ou kapab gen yon jwè de kalite, men si l pa gen disiplin, li pa ka rive kote l ta sipoze rive a. Donk, Barcelone, m panse gen yon gwo, gwo, gwo bout travay ki pou fèt pou Barcelone nan nivo sa. Paske Xavi, se te yon jwè eksepsyonèl. Donk, ki pran yon pakèt tit, ki rive gen Coupe du Monde, epi li konsakre karyè l, donk nan lè w t ap wè nan lè Xavi t ap jwe nan milye tèren, donk pa gen, ou wè jwèt la te pi alèz, tankou lè w wè l ap fè pas, pas bay Messi, l ap fè nan tout mitan tèren an, sa vle di se li k jere sa, e li k patwon mitan tèren an. Donk kounya la, èske n kapab di avèk sa l te fè nan foutbòl la, li kapab pote yon chanjman, kèlkeswa nan milye tèren oubyen nan defans oubyen kèlkeswa kote a. Sa w panse de sa? Èske l ap jwenn jèn ki pou reprezante l plis pase sa l te fè nan Barcelone la? Monchè, Gen sèten bagay ou wè, ou wè yo nan yon syèk, ou gen dwa pase anpil tan ankò anvan pou jwenn youn konsa ankò. Konprann? Anfèt, m pa, Xavi te gen yon bagay ke l fè lè l jwè. Anfèt, m pa ka di ke l pral fè l tou kòm antrenè. Donk, lè w te gen yon triyo Xavi, Iniesta, Busquets, yo te gen yon pal de jwè te gentan fè yon pakèt bagay ekstraòdinè. Men, dènye jenerasyon Xavi byen pase nan vi li, se te jenerasyon Messi, Suarez, Neymar. Donk, jenerasyon Messi, Suarez, Neymar, epi Xavi, Busquets, Iniesta. Donk, se te yon bèl jenerasyon foutbòl. Se te yon bèl jenerasyon. E yo fè yon bèl pasaj tou nan ekip la. Dènye match ke yo ap jwe ansanm an 2015, Barça, dènye sezon yo. Se te yon bèl triyo. Donk, Messi, Suarez, Neymar. Epi nan mitan tèren an, ou jwenn 3 bout tonton nèg sa yo. Donk, sa vle di, jwèt la te pi fasil. Anfèt, l ap mal pou vin jwenn yon ekip Barcelone menm jan ankò. Anfèt, si Xavi panse se te menm jan l te ye kòmsi nan Busquets, Xavi, Iniesta, epi an devan ou gen Neymar, ou gen Messi, Suarez. Anfèt, si se menm jan l panse kòmsi la, se pa, bagay yo pa menm jan nan moman an la. Donk, kisa l ta sipoze fè menm? Fòk, otomatikman mwen, e kòmsi sa m panse, se fè yon sèten rekritman. Fè yon sèten rekritman, kòmsi jwè tip ki jwe boul a karaktè. Paske nan moman la, e m pa pral di kòmsi Fati, li gen Fati devan ki kapab fè yon gwo, ki kapab vin fè yon gwo bout jwe, paske nan moman la ap jwe foutbòl serye. Men pwoblèm ki pase Fati yon ti jan blese twò souvan. Nòmalman, paske dènye match nou t ap gade, dènye match Barcelone t ap jwe a, Fati blese, donk, èske n kapab konte sou li a 100 pou 100? Non, paske li blese twò souvan, yon jèn jwè konsa la k ap jwe foutbòl, donk li pa ta sipoze blese plis souvan ke sa, paske li gen avni nan foutbòl la. Li jèn anpil. Donk, daprè ou menm. Mwen menm, men sa m bezwen. Antrenè Barcelone Xavi Hernandez nan moman, si yo panse nan 1 an, oubyen nan 1 an edmi, oubyen nan kèlke mwa, ke Xavi pral ba yo rezilta ekstraòdinè ke y ap chèche a, y ap voye, y ap finalman ba limoje Xavi tou, menm jan yo limoje tout lòt antrenè ki pase byen rapid nan antrenè FC Barcelone. Pase, pou tout fwa, pou Xavi konstwi FC Barcelone yo petèt ap tann ke Xavi kapab konstwi a, e l kapab vre. Men y ap ba, fò l jwenn tan. Non, nòmalman, fòk li, se menm jan, ann pran egzanp nan Klopp. Lè Klopp te pran Liverpool, pran Liverpool, se, ekip la pa t bon menm. Men li di konsa, ba li tan pou l konstwi ekip ke l vle a. Donk si otomatikman ou pa ba l tan pou l konstwi ekip ke l vle a, pou ti jèn sa yo pou l ap rekrite yo, li wè yo gen talan epi pou l devlope talan yo, l pwodui yo. Donk otomatikman, kounye a sa Klopp vin reprezante nan Liverpool, se pa yon bagay ki piti. Paske gon e nan ap wè nan Lig dè Chanpyon valè bagay ke Klopp fè avèk Liverpool. E li arive chanpyon. Li arive chanpyon e pa yon sèl fwa ankò. Donk se pa yon bagay ki fasil. Donk Xavi ta sipoze gen menm. Kon pa li konfyans, si n kapab di konsa. Yo gentan fè Xavi konfyans la. Yo kounye a se tan an. Si yo ba li, si yo fè l konfyans la deja, nan moman fòk yo ba l tan an, kòmsi pou l kapab konsantre l, pou l fòme ekip la. E l ap fondon FC Barcelone, Xavi gen kapasite pou sa. Nòmalman, li gen. Paske si w ap gade foutbòl li t ap jwe, ke ekip li t ap antrene o Qatar la ap jwe, w ap panse se yon tiki taka Barcelone te konn jwe sou tan Xavi, Iniesta. Non, nòmalman, nòmalman. Kòm jwè. Men kounya la tou, se, li pa enposib pou Barcelone tounen prèske jwe yon foutbòl prèske menm jan. Men fò l jwenn tan. Nòmalman, fò l jwenn tan epi, èske si w t ap rekòmande, ki jwè w panse ke Xavi ta dwe vize pou l achte pou mèkato a k ap vini an? Bon, sa se yon bagay ki pral difisil, sa pral depan de chwa klèb la. Konprann? Sa pral depan de chwa klèb la. Men, yon Pogba pa t ap fè yo mal ditou anndan tèren. Pogba parèt granmoun se vre, men li pa t ap fè yo mal ditou. Non, pa rapò avèk eksperyans Pogba. Pogba e foutbòl l ap jwe. Se pa vle di granmoun, men se kalite jwè a, se kapasite w pou. pou fè yon jwèt. Pogba pa t ap mal ditou, Pogba pa t ap mal ditou. Gen Riyad Mahrez ki jwe nan Manchester City. Ki pa t ap mal. Ki pa t ap mal ditou. Donk, E, anfèt, si nou prale, bon, m gentan ba w 2 jwè, anfèt, yon milye teren, yon elye. Si nou t ap pran yon pwent, Lewandowski granmoun. Men Lewandowski ou Haaland, se t ap yon chwa. Te ka son chwa antre lè 2. Èske Oubyen Lautaro Martinez. M pa kwè, èske Lewandowski ta renmen jwe nan FC Barcelone tou? Bon, pase tankou nan jan FC Barcelone ye la, li ka toujou renmen jwe nan FC Barcelone, pase anpil jwè m wè ap jwe foutbòl nan anpil lòt klèb, men Real FC Barcelone toujou rete yon objektif. Real oubyen Barcelone rete yon objektif. Anfèt, pou mwen, 3 atakan te ka itil FC Barcelone. 3 atakan sa yo. Youn nan yo te ka itil Barcelone anpil, ki se Lautaro Martinez, e Haaland, Lewandowski. Alò, sa se chwa pa m. Anplis, elye, yon nèg tankou Riyad Mahrez, sa vle di, sa vle di. Donk, nan defans la, èske ou panse, èske ou panse Piqué fin granmoun, oubyen kisa yo ta sipoze fè nan moman avèk Piqué menm? Èske li ta sipoze bay lòt ti jèn yo eksperyans pou yo kapab jwe nan yon nivo ki top, menm jan a yon epòk li te konn. Gérard Piqué se yon bèl defansè. M pa gen pwoblèm ak Gérard Piqué non. Men nan dènye kòmsi nan sezon, dènye sezon sa yo la ou santi Piqué ap remèt monnen. Ok, sa vle di gon mank de konfyans nan li menm, e kapasite l bese nan nivo foutbòl la. Wi, anfèt, yon ti kras bese. Gen anpil bèl defansè nan moman, gen anpil bèl defansè anfèt. Ok, donk premye match, ann pran egzanp, premye match Xavi pral jwe avèk ekip la, kiyès ou panse li kapab mete kòm defansè oubyen non, pou jwe menm nòmalman? Kòman ou panse li pral kanpe ekip la? Paske m wè, m wè, m wè premye, avèk Dani Alves. M wè premye antrenè, antrènman Xavi a, donk se yon bagay ki tipikman kòmsi li mete yon distraksyon, kòmsi pou nèg yo kòmanse abitye avè l, donk m wè travay fizik li anvi fè a, men èske ou panse, kòman ekip la ta sipoze kanpe pou premye match ke yo pral jwe avèk Xavi? Bon, anfèt, nan dènye, men pandan kèlke jou la, m pa gade enfòmasyon sou Dembélé. M pa konn si Dembélé retounen. Donk, m pa gen ase nouvèl sou Dembélé tou. Paske Dembélé son bon jwè tou, men son nèg ki ranse anpil nan foutbòl la. Ki te ka yon avni ki. Ki parèt plizoumwen reyisi ke sa. Nòmal. Men li avèk rejim ni, donk li pa vle manje tipikman jan yo ta son jwè ta sipoze manje. Donk li vin poze yon pakèt pwoblèm, w ap blese pli souvan epi foutbòl ou ap bese. Wè, nòmalman. Anfèt, bon, Ter Stegen tout moun konnen sa endiskitab pou FC Barcelone. Endiskitab. E kòm Fati blese, nou gentan bon, Fati m mèt di m pa kwè l retounen, alò li andeyò de lis. M pa gen pwoblèm avèk anglè, ni Eric Garcia. Jordi Alba se yon maestro, a di nan yon kontèks 4-3-3, de Jordi Alba, Eric Garcia, Clément Lenglet, epi Dest la, li ka jwe ti foutbòl. M pa gen pwoblèm a Dest. Epi anndan tèren an, m t ap jwe a Busquets, De Jong, epi Coutinho. Coutinho. Donk, m panse gen opòtinite. Coutinho, li pa fasil pou mete yon nèg konsa sou ban. Non, mwen m pa t ap. Se yon nèg ki gen kapasite. Sèlman, dèfwa, Lè w fè yon jwè ki gen kapasite, lè w mete l sou ban twòp, ou bese konfyans li. Donk, se yon bagay ki ekstraòdinè. Donk, Jean Thomas, si w ap gade nou, ou kapab patisipe avè nou, ou kapab patisipe avè nou. Donk, ou kapab pase apèl, patisipe avèk nou. Pou n ta konnen avi w sou nouvo antrenè FC Barcelone nan, kisa w panse? Donk, ou kapab patisipe avè nou. E devan tou, m pa, nan moman an m fè Agüero konfyans lan. M ta fè Agüero jwe pwent. M ap jwe Agüero jwe pwent epi. Ya, epi wi. Nan de lèl yo, kiyès ou t ap mete? Bon, de lèl se Barcelone nan moman la. Pwoblèm nan ki pase, Fati blese. Mwen, bon, m te ka jwe, m t ap jwe avèk, m t ap kanpe ekip la prèske nan kontèks 4-4-2. M te ka jwe a Pjanic. Pjanic. M t ap jwe a Busquets, Pjanic, Coutinho, epi Frenkie de Jong. Frenkie de Jong, Pjanic, Coutinho, Busquets, oubyen Gavi. Epi devan m t ap kanpe Luuk de Jong, Agüero. 4-4-2. M santi 4-4-2. Donk, m panse se yon bon fòmasyon 4-4-2 t ap ye. Wi, kòmsi nan kontèks a 2 atakan sa yo, li t ap plizoumwen fasil, w konprann. Nòmal. Paske Agüero, paske Barcelone pa fè gòl. Barcelone nan dènye jou sa yo, gade pi match Barcelone pase, li pa fè gòl. Dènyèman la, malgre yo fin fè, yo fin twouve se yon pwoblèm defans. Men, si ekip la, kòmsi depi nan premye mitan ou fè 3 gòl, nan dezyèm mitan an ou te ka pwodui plis. Nòmalman. Donk, si dènye match Barcelone sot jwe a la, nou, li fè 3 a 3. Mwen menm si Barcelone t ap mennen 3 a 0, otomatikman, m t ap chan, mwen menm antrenè a, m t ap chanje jwèt la. Si m ap mennen 3 a 0, m ka konnen m pa pral, m pa pral, 3 a 2. M pa pral dèyè twòp gòl ankò. Men kounye a la, m pral mete plis presizyon nan mitan tèren an. Donk, oubyen m te ka fè l on sèl nèg k ap jwe an pwent. M fè l on sèl nèg epi lòt nèg la, chak lè gen balon an, li kapab monte. Donk, mwen menm se konsa m panse mwen m te ka fè l nan yon sans. Men, domaj, apre sa, yo voye antrenè a ale, donk, depi w pa bay rezilta, se konsa yo. Klèb sa yo e konsa yo. Anfèt, mwen m pa gen pwoblèm avèk Memphis Depay nan FC Barcelone. Men, m t ap met Memphis Depay chak 60 minit. Chak 60 minit de jwe, m fè yon chanjman, m mete Memphis Depay. Kon, youn nan, sa k ta fè m fè sa nan yon sans, se petèt pou l te ka travay plis. Ok. Petèt pou l te ka travay plis. Paske, a yon epòk, yo te itilize Asensio, e Zidane te itilize Asensio prèske chak 60, 70èm minit de jwe. Li difisil anpil pou Asensio monte pou l pa bay yon pas gòl oubyen pou l pa fè yon gòl. Ok, se sa. Konprann? Sa di nèg la konnen l fò, nan lè nou te tou bay tout sa k depann de li pou l montre kapasite. Fòk nan yon ekip, bon pou egzanp, nan yon ekip, Lè w kanpe ekip ou, fòk ou toujou jwenn yon de twa grenn jwè ou konnen sa yo se bon an yo ye. Depi w montre, ou monte yo nan match la, otomatikman y ap chanje match la konplètman. Sa vle di gen yon bagay nèg la kapab fè nan match la ou menm ou ka pa rive pèdi match la. Si yo t ap mennen sou ou kanmenm w ap egalize, ou ka fè nil. Donk sa vle di ou konte sou jwè sa. Paske depi lè w ap mete l la tou, l tou gentan konnen si se pou sa. Antrenè a mete l la se pou l fè, pou l al ba l rezilta ke l ap chèche a. Nòmal, nòmalman. Paske m sonje dènyeman la, Arsenal te fè yon pakèt tan blese, mwen kwè nenpòt 1 an. Nan mwens ke yon minit lè Zidane mete l la li fè yon gòl. Dènye retounen Barca si tout ap retounen aprè blessure li sou Zidane. Donk se sa, se pou montre w. Menm jan Ansu Fati, Ansu Fati te fè yon pakèt tan blese, premye monte se paw! Li konnen, antrenè a konnen nèg sa depi w monte l li pa ka pa fè gòl. Paske li gentan konnen l kapab e fò l bat pou l jere plas li pou l jwe. Nòmalman. Donk tout sa yo se pou m di nou èske jan Xavi kapab chanje ekip la. Pou mwen menm, pou mwen menm, fòk yo ba l tan e fòk li gen jwè ki gen kalite epi ki kapab fè anpil bagay nan foutbòl la. Paske Xavi nou kapab di se youn nan meyè milye tèren. Donk se yon nèg ki gen kapasite e m panse FC Barcelona pral yon souf kanmenm pou moman sa yo avèk arive de Xavi Hernandez. Donk e. Mwen m pa pral di kòmsi 3 ti mesye sa yo, yo pral degaje yo pou yo fè yon bagay. Men Xavi pral konte anpil sou Gavi, Pedri, Coutinho. Paske si yon nèg ki te konn jwe mitan tèren, jan l te konn jwe mitan tèren an, li pral fè yon pakèt efò tou pou l konstwi yon mitan tèren. Non, nòmalman paske yon nèg k ap jwe foutbòl, ou nan foutbòl la. Donk imajine w, menm si w ta ou kanpe ekip ou an 4-4-2. Depi pa gen mitan tèren, tout balon k ap pase, k ap fè, se mitan tèren an. Depi mitan tèren ou pa reponn, otomatikman. Yo gentan ap domine w. W ap pèdi, se, ou kapab. Rarman, ou va pèdi paske yo gentan ap domine w. Depi ou pa fè jwèt, ou riske pèdi. Paske ekip k ap fè jwèt la gen, li gentan gen, kòm m te ka di, li gentan gen, depi nan fè jwèt la, li gentan gen yon posiblite 1 0 sou ou. Nòmalman, paske depi li gentan gen sifas la, milye tèren an li genyen, li kontwole l. Batay sa a gentan. Lè l agoch, lè l adwat, nenpòt ti pas li bay, se fap, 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 epi tou gòl, ou pran gòl. Gon posiblite chans depi ou pa byen jwe petèt. Se sa. Donk, se sa n ap pwone ke Xavi kapab pote anpil, anpil bagay. Anpil bagay nan foutbòl la pou FC Barcelone. Donk, nou swete Xavi Hernandez byenveni, byenveni nan FC Barcelone. E nou konte sou ou, nou konte sou ou, donk ou kapab epi fè sa ki posib avèk jwè sa yo ou gen an pou le moman, menm si ou poko ka achte lòt jwè. Donk, m panse premye match w ap jwe, m pa di ou pral bay 100 pou 100 non, men kanmenm gon lòt chanjman k ap fèt nan ekip la. Lè ekip la monte tèren, tout moun ap di, a Xavi se grenn, se bon grenn nan. Bon grenn nan, sa vle di se li ki. Se chwa sa Barcelone te dwe fè e l fè l. E l fè l. Donk, kounye a la n ap pase nan Brezil. Nan Brezil, donk, nou konnen Brezil kalifye pou koup di mond 2022 k ap fèt o Qatar. Donk, mwen menm se anpil lajwa k ap debòde nan kè m, paske menm si m konnen Brezil, chak ane, chak ane koup di mond pral fèt, li pa janm pa patisipe. Men, mwen menm se fanatik Brezil, donk se yon kontantman pou mwen pou m kapab wè ekip mwen nan koup di mond e ki m pral reprezante byento la e lè koup di mond lan mayo Brezil mwen pral sou mwen epi m ap fè live pou n pale de estatistik pou n wè kòman evolisyon koup di mond la ap ye e sur le plan foutbòl. Donk se yon bèl bagay pou m kapab la tou, m panse Bondye ap ban mwen opòtinite a pou m kapab la pou m swiv koup di mond lan avèk nou. M panse lè sa a, Sport et Fitness pral gen tout materyèl ke li kapab ba w match la an dirèk tou. E m panse sa ap fè nou plezi pou nou kapab ba w spò an dirèk pandan se tan nou menm nou pral pale, w ap gad match la, w ap satisfè de yon pakèt bagay. Donk, kisa w panse de kalifikasyon Brezil sa? Se yon kalifikasyon merite. Yon kalifikasyon merite. Paske nan Amerik di Sid lan la, m pa rete kwè, bon, te prèske pa gen ekip ki te kapab bloke Brezil pou pa ta kalifye pou koup di mond 2022. Nòmalman, paske li jwe 12 match. Nan 12 match la, li prèske gen tout 12 match yo. Petèt li fè yon nil. Li fè yon nil, yon match nil. Men li jwe 12 match. San l pa pèdi. Ale dirèk. Donk, yon gwo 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 bout chapo pou Tite. Yon antrenè, yon antrenè ret yon antrenè, donk se yon bagay ekstraòdinè donk Tite fè avèk Brezil. E donk nou pa ka pa remèsye Tite pou sa. Donk nou ba l anpil respè antanke antrenè. Donk li gen kapasite e li gen kontwòl jwèt la. Donk lè l pran yon desizyon li konvoke yon jwè, yon jwè nan pou vin jwe pou Brezil, sè ke l konnen jwè sa kapab pote yon bagay diferan pou Brezil. Donk ankò Brezil pral jwe Klasiko e Ajantin kont Ajantin le 16. Donk kisa w panse de match sa? Match sa te repòte. Men kounye a match la ap vin jwe e yon klasiko rete yon klasiko. Kisa w panse? Bon, konnen, chalè foutbòl la e toujou rete jan l ye a. Anfèt, menm si w wè kòmsi nan klasiko foutbòl klèb yo Real Barcelone li bese, men Ajantin Brezil sa. Sa pa janm bese? Non. Donk, ki dènye eksperyans ou fè an Ayiti lè Ajantin, Brezil ap jwe? Kòman ou santi popilasyon an ye? Bon, dènye vag la ki Ajantin te pèdi, m kwè Ajantin te pèdi 3 0. Ajantin te pèdi 3 0. Dènye match m gade lè a m te Ayiti. Ajantin te pèdi 3 0 fas Brezil. M kwè se nan preparasyon koup di mond konsa. Anfèt, se te yon bèl plezi lè m t ap gad match la. Mwen, m pa renmen al gade match kote gen anpil moun. Erezman pou mwen, kòmsi lakay mwen, lè pa gen, lè inivètè nou dichaj, nou gen dèlko, nou toujou gade match nou lakay nou. E, anfèt, m te ri lakay mwen, ke m pran ti plezi mwen, m jwi lavi mwen, Brezil bat, kè m kontan. Men kòmsi men dènye match Brezil m gade fas Ajantin se te nan Copa America kote Ajantin pa janm chanpyon menm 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 menm. E Ajantin te resi chanpyon anfèt. Aprè dèzane donk menm menm nou menm k ap pale la nou menm sa vle di se ti jèn nou ye lè Ajantin t ap chanpyon nan epòk la nou potko menm fèt. Nou potko menm fèt menm. Donk kounya la dènyèman Ajantin vin chanpyon sou se pa nenpòt ekip sou Brezil ankò. Donk anfèt se pral yon revanch. Match sa prèske tankou yon revanch. Kòmsi pa rapò a final la epi tou m pap ba w manti Brezil pa fè tout efò pou l wè si l te kapab bat match la. Non men yon istwa, istwa Ajantin avèk Brezil se pa yon istwa k janm fasil. Menm si tou dè 2 ekip yo ta te ka an bès, men se pa yon match ki janm fasil. Non. Paske gen anpil tansyon e nan match yo, li pa janm fasil. Non. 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 Brezil Frans, Brezil Ajantin, Brezil Almay. Non, yo pa janm fasil. Non. Men se yon eta de match kòmsi ki toujou gen anpil tansyon epitou pa rapò a istwa. Wi, istwa, istwa, istwa match e seleksyon yo nan foutbòl, li pa janm fasil. Donk, m panse, m panse mwen menm antanke fanatik Brezil, m ap atann ke sa, gòl, 7, 7 gòl Brezil te pran nan, m kwè nan koup di mond, donk fas.